Ouf, Chama, Chama. Ou di Chama? Mezanmi, Aditi, pa di m ou te gentan renmen l anvan m lan non, Adi, jan m wè w ap trete. Mezanmi, mezanmi Bènadi. Non monchè Bènadi, bon angiz menm moun w ap di a, m pa menm rekonèt li menm. M t ap eseye reflechi pou m wè kiyès, men m pa, sa, se vre m te ret nan zòn nan, bon, m pa rekonèt li. Se pou w pa konnen non, m alèz, m gentan alèz. Men pale avè m, pale avè m. Kisa w ta vle m fè pou ou menm? M bezwen pou m nan kay ansanm avèk li, viv, fè tout kalite bagay. Bon Bènadi enben, si w di konsa w renmen fanm nan monchè, la n pa ka nan pèdi tan, m pral ba w fanm nan, w pa di lanmou k ap pote w, enben m pral fè lanmou nan degaje pou ou. Lanmou kite m. Ou konprann? Bon, monchè Bènadi, m pral ba w yon mouchwa woz, sa vle di, wè, mouchwa woz sa la, w tou bon sou fanm nan. Sa vle di mouchwa lanmou. Sa vle di sa, ou konnen granmoun ou pa konn bagay sa yo non. Sa m gen nan kè m nan, m konn. Monchè Bènadi, e mouchwa sa m pral moute pou ou menn. Depi w rive, imedyatman w ap pale avèk fanm nan, annik rale l dèyè pòch ou, siye figi w avè l, oubyen annik souke l sèlman. Epi ou bon sou fanm nan, Bènadi. M lage l, li vin pou mwen kounya la. Men monchè Bènadi, ou konnen, ou konnen, ou konnen, se vre m konnen w se yon granmoun, ou gen ti mwayen, paske e ou gen pi gwo jaden nan bouk la. Mezanmi. Sa vle di ke fò, ou konn bagay yo pa fèt senp. Fò dyab la jwenn kòb. M konn sa, m konn sa. M ap peye w, men fò m fin swiv travay la. Monchè Bènadi, m pral voye w anlè. M pral voye w anlè. M pral ba w fanm nan nan de pla men Bènadi. M konn sa, m konn sa. M pral voye w al ouvè mouda w nan zòn. M konn sa. M konn sa. M konn sa. Titi wi, m konn sa. M pral voye w al ouvè mouda w nan zòn. Sa fè plizyè semèn ke sè m nan ale la, m pa janm pran nouvèl li. Li pa rele, li pa voye. Epi jan peyi sa ye a la, kounye a m pa konn sa k rive oubyen sa k gen. Elle me manque beaucoup aujourd'hui. E pa sèlman aujourd'hui non. M pa konn sa m ap fè la, m debousole. Epi m fin di l non wi men. M fin di l non wi. M pa konn sa k fout pran m pou pran desizyon sa ankò. Gade kounya, m pa wè l, m pa ka tande l. Nou wè, chak maten nou konn leve, ale al pran dlo ansanm, fè ti jwèt nou, fè tout bagay. M pa konn sa pou m fè ankò la. Epi yon peyi pa menm bon menm. M pa konn sa pou m fè ankò, m pa konn sa pou m fè ankò. Tcheke nan tout zòn nan. M ale. Fò m wè si m te ka desann lavil pou m ale, pou m al konn sa k gen. Paske rete konsa la l pa fin solisyon an la pou mwen. Dans ma tête ça part en couille. Fò m gade, fò m desann kanmenm pou m ale, pou m al chache sè m. Paske m pa ka ret konsa vre. Kounye a la sè. Depi yè m te gen sa pou m te di w. Sa l ye la? Wa, e pa yon bagay mal non. Jan m wè vi a ye la pou nou la, èske w panse kòb eskont sa ou pran, w ap ka peye inivèsite a pou mwen? Jan l ye, jan l ye fò w fini. Jan l ye, jan l ye, menm si m te pran de fwa lavalè sa m te pran an. Sè m santi m soufri anpil wi. Oblije. Anvan pou rive kote w prale a fòk ou soufri, w ap jwenn tout sa. M santi m soufri anpil, m soufri men m pa vle, m pa vle, malgre m ap soufri, men m pa vle gade sou lòt yo pou sa y ap fè, mwen pou m wè pou m al fè. Sa w gen la? Sa w gen la? Sè. Sa k ap pase? Ou malad? Sa w genyen? M santi Talia gon bagay. Kòman? Kòman? Kisa l genyen? Li te pati a? Li te pati a wi. Non, w pa janm konnen. Se pòz moun fou sa. Se sa k fè chak jou m toujou ap pale w. M di piga w okipe zanmi. Sa ka rive se yon pwoblèm li gen la. Imajine w moun nan gen moun lòt bò k ap ede l. Sa vle di fò l ka pran plezi l tout lari a, fòk li ak sa l te bezwen al lavil fè. Wouch, m wè jan m santi m nan la, se yon bagay ki rive Ebyen se la a w ap wè tout sa m te konn di w. Talè a gen yon bagay ki rive l kanmenm. Se la a w ap wè tout sa m te konn pale w. Paske jan m santi m nan la, m pa konn santi m konsa menm. Ebyen, n ap swiv pou n tande sa k gen. Apre sa, ann pale bagay ki enpòtan non. Bagay ki enpòtan. Se gen dwa e byen mennen l ap byen mennen wi sè. Sa pa byen mennen sa paske m pa alèz. Mezanmi sa ou te byen avè l anpil. Bon ou konnen se nou de timoun piti ki leve la ansanm. Antouka ann kite bagay Talia. Chama chérie, si jounen jodi a ou ta wè m vin gen yon moun, paske Pou tann dat map viv avèw ou pa janm wèm gen yon moun vin avèk kenn moun nan kay lan se nou 2 a k toujou ap viv nan kay la si kounya m ta pran yon desizyon m ta pran yon moun ou pa tap kontan pou ta gen yon bòfrè? Hii. Apa w ap ri, ou genlè kontan anpil. Wi. Sèlman sè. Hii koze a pa. Ou genlè kontan cheri. Pale non, pale a sè w. Sè, m kontan se vre men m konn tande yo konn di lè yon moun ou gentan gen gran pitit fi ou pa pran nenpòt moun mete lakay ou poutèt tankou pou moun nan pa Pou pa mande w fanm? Wi, m konnen nan ka pa mwen m avè w la e menm jan avèk yon manman a yon pitit li ye. Wi, ou mèt di sa fò. M ta byen renmen pou gon moun, sa vle di moun nan kounye a la. Kounye a m ta pral pi byen viv paske li ta pral ede nou. Men m pa vle pou pran yon vakabon lè w pati pou l manyen m. Antouka, e se swiv m ap swiv moun nan. Dayè depi m gen moun nan fòk mwen swiv li dabò pou m wè ki jan de moun li ye. M ap dèfwa m ap kache pou m wè ki reyaksyon l pandan ke ou nan kay la pou m wè ki reyaksyon l ap bay. M p ap pran yon moun ki pral reyaji nenpòt fason avè w. Mwen, ou wè m, ou wè m, m ap kontan. Paske yon jou m ta swete ke nou, m pa nan pran kòb labank pou m ap bagay, men moun nan ap travay, l ap ban m kòb pou m okipe w, pou m ka fè tout bagay pou ou, pou w ka vin bèl, pou w ka vin fre, ou deja bèl deja. Wi sè mwen m bezwen, m bezwen, m bezwen chanje. Wi. Pou m chanje, pou m chanje rad sa ki sou mwen an. Gade. M ta renmen ap byen viv tou. Gade tèt mwen. E m pral kontan. Wi ou mèt kòmanse kontan paske m panse n ap panse sou sa. Ok sè. Men ann ale. Chè Bènadi jan m di w la, mwen pral ba w bagay sou de chèz. Chè Bènadi, bitasyon bò manman, bitasyon fanm. Pase fanm ou bezwen, m pral ba w fanm. Bitasyon bò papa, bitasyon fanm. Bènadi men, jete yon ti dlo. Jete yon ti dlo. Ay pou di sa w bezwen, ba l abitasyon yo, ou konprann? Men, m ap pran. M ap pran. On bagay m gen lontan m pa fè, m kontre ak dlo. M gen kèk dat m pa fè bagay sa. Adi, ou pa benyen, Bènadi? M pè, m pè bagay sa. Make balèn sa, di pawòl ou ladan, di sa w ta renmen genyen. Nan, nan, men m plis, men ti pitit mwen. Ok, Bènadi. Tout bagay nèt. Travay yo. Travay anpil, anpil. Pa gen anyen ki fasil nan lavi sa non. Ou pa bezwen pè Bènadi. M di w, m di w m ap voye w anlè. M ap voye w ouvè kò nan W ap ban m bon sèvis. Se pa ti m konnen w. W ap ban m bon sèvis. Nan semèn nan, m ap vin kote w ankò, m bezwen kèk zonbi toujou. Pa gen pwoblèm, depi w bezwen tcheke m Bènadi. M bezwen. Paske pou sa m la nan zòn nan. Mitan jaden an gen yon ti vid. Ok, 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 ok Bènadi. Pa gen pwoblèm Bènadi, mwen m la. Depi w bezwen sèvis, pou m ba w sèvis. M ap vin jwenn ou. Konprann? Non, veye dezòd. Non, non, mezanmi, granmoun ki moun. Antouka, Bènadi, mouchwa sa m ap ba ou l nan de pla men. Depi w rive, fè sa m di w fè a. Imedyatman w ap pale a ti nègès la, rale l, siye figi w avè l, annik souke l. Lage l nan kòlèt. Wi, epi w ap bon sou fanm nan, Bènadi. Epi aprè w a ban m nouvèl. Ay, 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 mwen. Kenbe sa. Sèvis, bon sèvis. Aprè m ap vin kote w, tout bagay ap jere. Pa gen pwoblèm, Bènadi. Konn mwen avè w pa gen pwoblèm. Ok, konpè Atiko. W ap mete m deyò? Wi, ou mèt, ou mèt. Ok. Soti non, soti non. Baby. Delulu. Pou n ap baby. Baby. Oh, kiyès sa?